Senyè a ap veye moun ki mache dwat devan l yo. Nan vèsè 15 lan, li di Bondye ap veye sou moun ki mache dwat devan l yo. Se pa sèlman Bondye ap veye, men Lesenyè ap tande lè yo rele nan pye l. Lè moun ki mache dwat yo priye, Bondye tande yo, li delivre yo. Sa fè m konprann, frè m, sè m yo, li enpòtan pou mache avèk Kris. Li enpòtan pou mache dans la crainte de Dieu. Li enpòtan pou viv pou Bondye. Li enpòtan pou rete nan pye Bondye. Nan tan sa a, li pa fasil pou moun sèvi Bondye. M p ap ba w manti, li difisil pou moun mache avèk Kris. Paske tantasyon agoch, tantasyon adwat. Pwoblèm vle retire w nan men Bondye. Soufrans vle rale w soti nan men Bondye. Men m ap di w kèlkeswa jan sa ye, rete soufri pou Bondye. Kèlkeswa jan sa ye, mache avèk Bondye. Paske lè moun ki mache dwat devan Bondye yo rele, Bondye koute rèl yo, Bondye delivre yo. Si se pa jodi, si se pa demen, Bondye gen pou l delivre w akoz de krent ou gen pou Bondye. Lè w se moun ki gen krent pou Bondye, ou pa bezwen manman pou fòse w sèvi Bondye. Ou pa bezwen yon mari ki pou fòse w swiv Jezi, paske w gen krent pou Bondye. Kèlkeswa moun la, w ap sèvi Bondye dan ladwati. Kèlkeswa moun pa wè w, w ap mache devan Bondye. Anpil fwa, frè m, sè m yo, nou kòmanse mache avèk Dye. Lè nou rive nan wout, pafwa nou lage. Pafwa pwoblèm yo fè nou kouri. Pwoblèm yo fè nou bay Bondye do. Pyè bliye si Jezi te gentan di Pyè, mwen konnen w gen pou renye m. Pyè di, mwen menm mèt, m p ap janm renye w. Lè Pyè gade li wè epe ap mare. Lè Pyè gade li wè yo minote Jezi, Pyè reyalize se tout bon. Gon fanm ki di Pyè, men ou menm ou sanble a youn nan moun ki te avèk Jezi yo. Pyè di, mwen menm? E pa mwen menm. Mesye, waw, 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 waw. Waw. Pyè di, mwen menm, e pa mwen menm. M pa konnen nonm sa a. Pyè, ke Jezi te di Pyè, se sou ou, sou non Pyè, m ap bati legliz mwen an. Pyè ki te resevwa yon revelasyon de la part de Dieu. Pyè resevwa yon revelasyon ke pèsòn pa t resevwa. Pyè di Jezi, lòske Jezi di, Men tout moun ap di ki moun mwen ye, ki moun mwen ye. Men nou menm, kisa nou di de mwen? Tout lòt moun t ap pale. Gen nan disip yo ki di, yo di w se Moyiz, yo di w se Eli. Men Jezi di, men nou menm, sa nou di, mesye? Nou avè m toutan, sa nou di? Pyè resevwa yon revelasyon de la part de Dieu, de la part de l'Esprit de Dieu. Li di Jezi, ou se pitit Kris la. Ou se pitit Bondye. Jezi di Pyè, se pa lachè e le san ki revele w sa, men se Papa mwen nan syèl la. Tande yon revelasyon yon nonm fè. Epi w pral wè pi devan, akoz Pyè wè l ka mouri, akoz pwoblèm yo, akoz nou pa ka manje, akoz nou p ap travay, Akoz maladi nan kò nou, akoz soufrans, papye, rezidans, kay, nou bliye tout sa Jezi fè yo. Nou bliye tout kote Bondye sot avè n. Gen moun ki bliye kote Bondye soti avè l. Li bliye tout wout Bondye te fè avè l lè l devan pwoblèm yo. Lè l devan sitiyasyon yo l pa ka kenbe. Frè m, frè m, frè m, frè m, frè m, li di Senyè a ap veye sou moun k ap mache dwat devan l yo. Li di l ap koute lè yo rele nan pye l. L ap koute lè moun sa yo ap rele nan pye l. Li di, lè moun ki mache dwat yo rele l, Senyè a ap tande e l ap wete yo anba tray. Senyè a kanpe toupre tout moun ki dekouraje yo. Li delivre tout moun ki pèdi espwa. M pa konn ki dosye ki nan men w, ou santi ou pèdi espwa. M pa konn ki ka ou monte nan liy sa a la. Ou santi pa gen espwa pou ou. Men tèks la di Senyè a kanpe toupre tout moun ki dekouraje. Moun ki santi yo pèdi fòs. Moun ki pa ka pale ankò. Moun ki dekouraje nan pitit, li dekouraje nan fwaye, li dekouraje nan travay, li dekouraje nan lavi, li dekouraje pran medikaman, li dekouraje. Tèks la di Senyè a, l ap kanpe pre moun ki dekouraje yo. Li delivre tout moun ki pèdi espwa. Li dekouraje moun ki pèdi espwa. Bondye kanpe toupre yo. E tout moun ki pèdi espwa yo, Bondye kanpe avè yo. Frè m k ap tande m la, sè m k ap tande m la, levanjil pa fasil. Men ou konn sa pou fè, di Seyè m ap swiv ou. Di Seyè m ap swiv ou. Kèlkeswa jan bagay la ye, m ap mache avè w. Kèlkeswa jan doulè a rèd, m ap swiv ou Mèt. Paske m fè w konfyans. M fè Bondye konfyans nan tan difisil yo. Mwen konnen sa l fè deja. Mwen konnen kote l soti avè m. Mwen konnen kote l pral avè m. Yo rakonte istwa yon jèn tifi. Papa l se te yon pilòt. Pandan papa l ap pilote yon avyon, epi yo rive nan lespas, gon tirbilans ki leve. Avyon an vire, tibilans lan souke avyon an. Tibilans lan frape avyon an fò. Tout moun anndan avyon an, y ap rele anmwe. Tout moun ap rele anmwe, pa gon moun ki ka chita. Tèlman van an soufle fò, tèlman tirbilans lan anpil. Epi yo gade, yo wè sèlman tifi a, li chita kè kal anndan avyon an. O, o, mèsi Seyè. O, mèsi Seyè. Li chita kè kal anndan avyon an. Lè tout moun wè tifi a chita kè kal anndan avyon an, yo di, men poukisa w rete dousman konsa? Poukisa tout moun ap rele, ou menm ou kè kal, ou pa di anyen? Èske w pa pè? Tifi a tonbe souri. Li di, moun ki pilòt la, se papa m ye. Mwen wè l pase nan pi gwo tirbilans pase sa a. O, alelouya! O, mèsi Seyè! Gen kote Bondye pase avè w. Gen kote Bondye soti avè w. Se pa ti sa k pou fè w pè. Paske Bondye pase gwo van avè w. Bondye sote tèt moun avè w. Bondye sote tèt moun pou l mete w la. Poukisa ti van sa fè w pè? Poukisa ti van sa fè w pè? Bondye pase avè w nan gwo tanpèt deja. Bondye pase avè w nan gwo tirbilans deja. Pitit la di, Papa m, se li menm ki pilòt la, se li k ap pilote avyon an. Mwen wè l pase nan pi gwo turbilans pase sa. Lè w pa konn Bondye, kèlkeswa ti van fè w pè, men lè w konn Bondye, lè w konn sa l fè deja, lè w konn kote l pase deja, lè w konn wout ke l fè deja, ti sa k rete devan w lan, li di kè w pa sote, paske Bondye m nan fidèl. Alelouya! Fè Bondye konfyans. Bondye pase gwo turbilans avè w deja. Sa se yon ti van. Sa se yon ti van ki la. Bondye ap pase avè w. Fè l konfyans. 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 Sa k rete a, li pa anyen. Sa Bondye fè, yo plis pase sa k rete la. Fè Bondye konfyans, pitit fi m. Mare senti w. Swiv Bondye. Swiv Bondye. Nan bon tan kòm nan move tan. Ou pa ka manje. Swiv Bondye. Ou p ap travay. Swiv Bondye. Ou pa ka peye kay. Swiv Bondye. Fwaye w tèt anba. Swiv Bondye. Pwoblèm nan kò w. Swiv Bondye. Maladi nan kò w. Swiv Bondye. Paske Bondye soti avè w lwen. Ti sa k rete yo pa anyen. Nou pral priye, nou pral priye, nou pral priye. Nou pral rele la Trinite. Nou pral frape pòt Bondye m nan. Alelouya, nou pral rele Bondye m nan. O Jewova, nou adore w. Seyè, nou beni non w. Ou pase gwo tirbilans yo deja avè n. Ou pase nan mitan tanpèt la deja avè n. Ti van sa a vle fè n doute. Ti pwoblèm sa a vle fè n doute. Nou p ap doute paske w se Bondye. Nou p ap doute paske nou konnen sa w fè deja. Ou mache sou dlo, ou kalme tanpèt, ou leve Laza, ou fè dlo tounen diven, bèbè pale, avèg yo wè, ou mouri, ou leve soti vivan, ou monte nan syèl e w di w ap retounen vin chèche nou. Tan soufrans yo, maladi yo, desepsyon yo, imilyasyon lavi sa a, soufrans yo p ap fè n kite w. Non, n p ap abandone Bondye. Nou p ap abandone Jezi nou an, paske Seyè w kapab. Seyè, si w te fè l deja, ou ka fè l ankò. Nou pa t espere pou n ta la jodi a. Nou pa t espere pou n ta pale la jodi a. Valè sa lòm fè pou yo ta fini avè n. Valè vye pawòl yo di pou yo ta degize lavi nou. Men ou menm Seyè, ou pale pou nou, ou kanpe pou nou, ou pote chaj nou yo, ou pran fado nou yo. Seyè, w se Bondye, pa gen anyen ke w pa ka fè. Dye ki sove a, Dye ki bay lavi a, Dye m ap mache avè l la, Seyè, m konfye m nan ou. Mwen konnen w kapab, Seyè. O le Senyè, Bondye fidèl, w ap delivre nou, Seyè, nan danje yo. W ap delivre n nan pwoblèm yo. W ap delivre n nan moman difisil yo. Pou ke nou kapab glorifye non w. Senyè, nou pa gen anyen n ka pale de ou non, Bondye. Ou pa janm fè n defo. Nou pa gen anyen mal ke n ka di de ou. Senyè, tout sa w fè nan lavi nou se gwo bagay. Ou leve nou an dignite, ou pran fado nou yo, ou soutni nou nan malè yo. Senyè, ou pale pou nou. Lè pwoblèm lavi a vin twòp pou nou, Senyè, se ou menm nou rele. Ou pa janm vire do ban nou. Ou pa janm fè nou defo. Senyè, ou toujou la pou nou. Nan priyè sa, Seyè, men pitit ou yo, nan priyè sa, Seyè, y ap lapriyè. Gen ki gen gwo montay kanpe devan yo. Gen ki gen gwo pwoblèm, Senyè. Bagay yo terib pou yo. Men yo vin kote w. Yo vin rele nan pye w. Bondye fidèl.